E lapui, lapui, lapui sou zile a. Nou mèt tann mwen wi. Jan n ap gade an la, bon, mwen oblije soti nan lapli an pou m ka montre nou sitiyasyon an, paske gen moun ki ka panse se yon blag, gen moun ki ka panse se yon mens afè. Kidonk, apre yon tranbleman de tè ki fin pase sou zile Kayimit, men kòman sitiyasyon an ye, lapli ap tonbe nan moman sa a, kay yo pa bon, moun yo pa ka rete andedan kay yo, kay yo kraze, e sa ki pa kraze yo jisteman, yo fisire, gen anpil moun ki pè rete ansanm anba yo, e gen timoun piti, jan n ap gade an, se konsa l ye sou zile Kayimit. Vrèman, bagay yo pa fasil, bagay yo konplike, se poutèt sa n ap lanse apèl, n ap mande tout moun nan tout enstans, nan leta, sur le plan national e tankou entènasyonal, jisteman, e lè m di entènasyonal, se pa nan leta non, enstans entènasyonal, vin pote kout men sou zile Kayimit ki ap travèse yon moman difisil e jodi an la apre e tranbleman de tè sa ki pase sou gran sid peyi an e kote ke depatman Grandans se yon depatman ki vrèman touche e gen yon seri de komin jisteman ki devaste a anviwon 50, 60 e menm 70 pousan e si nou ta site de komin tankou Pestel, Bomon e Koray e zile Kayimit ki vrèman, vrèman afekte. San nou pa bliye tou presize yon zòn tankou Dichiti ki gen anpil, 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 anpil dega ki fèt e nan zòn sa se Dichiti ki anrejistre plis moun jisteman e ki mouri paske mwen kwè ke yo a 12 oubyen a 13 moun ke yo jwenn ki mouri e gen plizyè anviwon yon dizèn daprè enfòmasyon ke mwen resevwa ki disparèt. Alò jan sa, jan n ap gade an se konsa ye, se konsa sa ye sou zile an, se konsa sa ye, bagay yo pa fasil ditou, bagay yo konplike e se poutèt sa n ap mande tout moun mobilize, mobilize tout bagay, mobilize kèlkeswa kote e moun e zile Kayimit yo ye, e kèlkeswa kote n ap viv, si n ap viv Pòtoprens, si n ap viv nan de lòt kote e sou le plan e o nivo entènasyonal, mobilize, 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 bagay yo pa fasil e nan Grandans, se tout moun Grandans ki pou mete men e gade kisa ke nou kapab fè pou nou kapab ede moun sa yo, paske si yo rete la mwen nou garanti se mouri yo tout ap mouri paske yo pa gen manje, yo pa gen dlo, yo pa gen kote pou yo dòmi. Kidonk, e yo strese, pi gwo pwoblèm lan, yo strese, e yo strese, e sa k pwoblèm lan, e sa kòmsi k ap fini a moun yo jisteman, gen de kote yo rive, moun yo ap kriye, yo mande yo sa yo genyen, yo di w yo pa wè lavi ankò. E sitou kesyon tranbleman de tè, e moun Grandans pa t abitye avèk bagay sa, e ap pase, gen anpil moun jisteman, se premye fwa yo viv yon tranbleman de tè ki pase nan nivo sa. Alò, e mesaj lan se sa l ye, se yon mesaj espesyal pou zile Kayimit, jan n ap gade an la. E bon, alò, e m espere ke n a pataje l, m espere ke moun ki sipoze vini e an èd yo a vini, paske sitiyasyon an li pa fasil e sou zile a. Alò, n ap di tout moun mèsi anpil ki gade videyo sa e tout moun ki pataje l, n ap di yo e mèsi, mèsi, mèsi anpil. E pa bliye rete konekte avèk Découvrir la Grand'Anse e paske n ap fè an sòt pou nou fasilite enfòmasyon yo sikile, pou nou fasilite reyalite yo sikile tousuit aprè tranbleman de tè lan. Alò, nou gentan fè komin Bomon, nou gentan fè komin, nou gentan fè yon ti pale de komin Jeremi depi aprè tranbleman de tè lan. E koulye an la, jodi an la, nou Pestel, e aprè midi an, nou debake nan zile Kayimit pou nou vin gade kòman sa ye. E nou jwenn yon lapli k ap tonbe la, e ke jan n ap gade an, se konsa. Se konsa, se konsa, jan n ap gade an, se konsa moun yo ap viv anba lapli a. Yon pakèt moun ap mache la, n ap wè moun yo ap mache, se kòmsi pa t gen lapli. Se ke yo pa gen kay pou yo rantre, yo just, bon, y ap pase, y ap mache. Alò, mesaj la, se sa l ye, se sa l ye, se sa l ye. Bagay yo konplike, bagay yo konplike sou zile a. E, alò, mwen menm, se sa m ka fè, m pa ka fè plis. E se sa k fè mwen ap pataje enfòmasyon, mwen ap montre nou imaj yo. Alò, mèsi anpil tout moun, nou te kontan e vin montre w zile Kayimit. E fòk mwen di ke se sa se yon zòn, se Pwent Sab sèlman, men gen plizyè lòt gwo lokalite sou zile a tankou Ansamason, e gen Ansamason jisteman, e genyen e Ansamason, genyen Anse. lòt gwo kote ki genyen menm pwoblèm avèk bò isi an. E, alò, mèsi anpil tout moun, mèsi, se te yon plezi, mwen te kontan ansanm avèk nou. E se te John Cadafy Noël pou platfòm sa a ki se Découvrir la Grand'Anse.